Ban m di w yon bagay, ou se yon bon zanmi pou mwen, nou se de sè. M ka jis ba w yon konsèy pitit. Men poukisa se ansanm avèk Max w al renmen, yon moun bouch moun nan tou santi, se pa yon bagay ki an kachèt, tout moun li pale avè w pran sant lan. Lanmou ke m gen pou li a, li sòti nan fon kè m. Se pa fòt mwen. M ap, ou konnen, depi w wè m di w m ap ede, m ap ede l. Li gen dwa se yon enfeksyon li fèt paske li pa t fèt konsa. Ou konprann? Men pou bon ti gason m wè ki gen nan katye a, ou apèn vini a, ou ta di m chèche youn pou ou? Non, ou konnen ou te gen dwa chèche youn pou mwen, li te bo gason, ou konprann? M pa t avè l, ou konprann? Se sa kè m vle. M pa gen pwoblèm lè ou ban m konsèy la, men poukisa mennaj ou an, li pi gran ke ou, lè m di w se yon granmoun li ye tou, ou pa kontan, ou pa vle tou, ou pa vle koute m? Ban m di w, wi, moun mwen ansanm avè l la, menm si l pi gran pase m, se vre, men pito m ansanm avè l ke m ansanm avèk Max. Men, moun ka fawouche m sou katye a, o ti dam sa l renmen avèk yon ti gason djòl santi, kòman l fè fè lanmou avè l, tou sa. M konnen, men paw la tou se gran papa w li ye, li ka li plis ke papa w, li gen dwa pi gran ke papa w, men m pa gen pwoblèm sa w di m nan non. Ey, m pale w silvouplè. Kiyès, mwen menm? Bonswa. Bonswa. Mwen se Christoo Love. Sa pa enpòtan. Non m pa enpòtan pou ou. Sa w bezwen? Ok. Se yon bagay mwen anvi fè. Men pou m fè l, mwen gentan konnen fò m tcheke w. Silvouplè fè m gade nimewo telefòn ou pou nou ka plis pale. M pa anvi pale nan lari. Adje. L ap pale de nèg la ki gen bouch djòl li santi, epi li pa wè bout granmoun li genyen an non. E nèg la ka fè gran papa l wi.